Manmi, men mesye a m t ap pale w de li an. Jodi a l deside vin la pou l fè konesans avè w. Benny, m ap prezante w manmi. Bonswa manmi, kijan w ye? Bonswa pitit gason m, kòman w ye? M anfòm manman. E non pa m se Benny e sa fè 2 zan ke mwen renmen avèk Judeline. E jodi a m twouve li nòmal pou m parèt devan paran l paske se pa yon senp bagay nou vle ale nan relasyon an. Malgre ou wè m yon ti jan strese, m pa konn si sa ap deranje w, si w ap asepte a ou pa, men kanmenm m parèt menm lè vizaj la pa nòmal, nou pa vin a machin, nou vin a pye bwa. Mwen pa gen pwoblèm, mwen byen kontan, si gen yon pwoblèm ki prezante, jis mwen konnen se ou menm m ap rele, Mwen pa gen pwoblèm. Mwen byen kontan pitit gason m. Se kòman w rele? Mwen rele Benny manman. E ou menm manman kòman w rele? Mwen rele Rosemary Pierre. Ebyen ok manmi se te yon plezi pou m la ansanm avè w. Paske m tèlman renmen demwazèl ou a menm lè dèfwa gete l pès tou. E sa rive ke l pa konn fè manje twò byen. Bon m pa konn si se ou menm ki lakoz. Li konn fè manje pou ou deja? Wi l fè wi. Bon menm lè sa rive ke m pa manje yo men degaje l kanmenm. Anben bon, mwen menm mwen byen kontan, paske se yon pwoblèm rive, se m konnen avè w m ap pran afè pou m ka pale w kòman bagay yo ye, pou w ka di m kisa k ap pase. Ou menm demwazèl, ou renmen mesye a? Anpil manmi. Beni ou di m pa konn fè manje? Beni m kontan anpil jan w prezante devan manmi an, ou fè m fyè de ou, m renmen sa. M ap renmen w plis toujou. Bon, ti cheri, ti gason sa e ti pitit ou? Non manmi, e ti frè m ou konnen m pa vle kite l nan kay la pou kò l koz manman m pa la, bon, m mache avè l, e se yon ti gason ki ase saj, ki pa dezòd. Men Bennings, prezante w devan manmi non. Men menm, yo rele m Bennings, nèg frajil la. Epi m sot wè anpil manti ap devwale. Sa m di w la manman, misye se yon timoun ki gen pwoblèm mantal. Sa k fè l ap pale konsa? Wi manmi, li gen pwoblèm mantal. Pa okipe l, pa kwè nan pawòl li. Mami, mwen di bay! Ou wè la? Vin chita si granmè cheri. M pral ba w bagay yo an gwo e an detay, an ti mamit, an gwo mamit. Ban m pawòl yo byen. Misye w ap gade la a, se papa m. Pa enmède l! Wè lè m rive lakay ou, ou te mèt tiye m ak ou. Wè, il fo pwoteje lavi a. Wè, granmoun yo kòmanse pa wè klè, fò m ba yo limyè. Sa m pral di a bagay grav, lè m rive lakay ou te mèt tire m ak ou. Epi, ban m ti manman ankò pou m moute volim zen. Ou konnen e pa sèl mwen li genyen. Bennings. Li gon fanm dèyè a la, li gran tou. Bennings wi. Benny, pale pitit ou a non. Yo. M gwòs pou li. Li gon pitit ankò. Granmoun pa di l fou, son timoun fou k ap pale konsa wi. E timoun e kon al pale menm, mwen t kite l fin pale la w ap wè l te bouko. Anben ti cheri m pap ka resevwa w la non, si w gentan gen tout timoun sa yo, m pap ka resevwa w la paske m pral mete ni ou menm ni demwazèl la deyò. Paske m pap ka resevwa w. Si w Banm ti may toujou pou m moute volizenn. Ok. W ap soti lakay mwen an paske m pap ka tolere w non seri de bagay. Manmi, ti pitit la tèt li pa fin byen non manmi. Tèt li pa fin byen? Non. L ap voye wòch? Lè m ba l mari a, pa nan bouch li mete l? Men manmi, m asepte l a tout pitit li yo wi. Sa pa yon pwoblèm pou m avanse avè l pou pi devan. Wi. Ou si sa? Oh. Sa m di w pa konnen. M pap ka pran bagay sa. M pral moute volim zen m. Pawòl pa pou ou. Ou pa t gon boutik? Ou pa t gen 25 galon lwil ladan l? 135 sak diri? 25 makaron swa? 3 sachè dlo? Enben, sa boutik lan te fè? Boutik lan kraze. Enben! Demwazèl la kraze boutik la, pa okipe nèg la. Manmi! E li k kraze boutik lan la pou okipe vakabon deyò yo. Ok cheri. Bon, mwen pral mete vakabon an deyò. Ah! Ou pa ka fè twòp efò. Ou gen vakabon. Meni! Ou wè sa pitit ou a fè? Ou wè sa pitit ou a fè, Meni? Ou wè sa.